Kanpe tèt ou. Ok, pale non. Ivo. Ou se zanmi m. E si jodi a, m fè w erè sa a, mwen konvye tout òm devan nou. Kanpe tèt ou. Kon kòman fè mal. Kòman fè mal. Ok. Ivo, si m ban m lavi, ban m lavi. Se ke m p ap janm fè malpwòpte konsa ankò. Al aksepte foure kò m nan tenten konsa. Se ke nan lavi, yo gen erè ladan l, ou sa non an. Dèfwa fò w pran nan trap, ou sa non an, pou konnen kòman sa ye. Men si m pa t genyen rapò avèk frè a, m pa ta. Domèn bal la la. Se chèf. Men epi kan nou domèn bal la, kounye a w vin chache lòt koneksyon. Sa vle di ki fè militè lòt alye tande. Hein? Fòk gen lòt alye. Kòb la te menm twò lontan. Twòp chèf la. W ap chache koneksyon. M ap fè koneksyon yon fason pou m ka bay chèf la. Kòm misye fè kontak pou Luckson. Ah men kounye a, kòman Si pou pase, ou fè kontak pou Luckson. Monchè, rezon k fè bal sa vin nan men m, se nan chache kontak. Ou jwenn kontak Luckson? Kounye a la, konnen menm moun sa di m, yon bagay pou m voye pou Luckson. Ki moun sa? Bèman. Pandan w ap pote pa chèf. Bèman nan ki bò li ye? Pòtoprens. Pòtoprens ki bò? Nan ki ri? Sou pay. Sou pay?